Bonjou, bonswa e byenveni yon lòt fwa ankò sou chanèl an liy pwofesyonèl la. Nou menm, rèv nou se pataje tout konesans nou gen ansanm avè w nan seramik, nan blòk, panyèt, elektrisite, plonbri. Tout pati w ap bezwen, w ap jwenn li sou chanèl sa. Chanèl sa n ap mande w toujou pataje, toujou pataje videyo nou yo avèk yon lòt zanmi, abòne e si l posib kite kòmantè yo pou nou e ba nou yon like. Ou menm k ap peye pakèt lajan pou aprann pwofesyon, revin jwenn nou, ou p ap peye yon pakèt lajan avèk nou e w ap aprann trè byen an liy e n ap ba w pratik tou. Abòne chanèl la yon lòt fwa e pataje videyo a. Nan videyo sa a, n ap pral moutre w tout sa w ap bezwen pou w kapab poze seramik nan yon douch kay. N ap pral moutre w tout sa w ap bezwen. Rete la pou w wè tout sa w pral bezwen pou poze seramik nan douch kay. Ok. La, w ap gade la, se yon ti travay n ap fè la. W ap gade byen, w wè n ap fè yon ti travay. Bon, seramik lan ti jan sal nan pwen nwa, men n ap pral netwaye seramik lan ankò la. E pou poze seramik nan douch kay, kisa w ap gen bezwen? Paske ou dwe konnen sa w ap gen bezwen anvan w kòmanse poze seramik la. Sa w ap bezwen an konnen pou genyen nan men w anvan se yon dekamèt. Dekamèt la li trè enpòtan pou ka pran tout mezi ke w vle nan seramik la. Dekamèt ou li enpòtan pou toujou gen yon dekamèt ou nan men w pou pran tout mezi ke w vle nan seramik la. Bon, men mas sa. Sa nou wè jan li ye la? Bon, yon ti jan lèd wi, li sal. Sa, li enpòtan tou pou gen se ansanm avè l ou pral frape seramik la. Sa se yon mato gòm li ye. Se avè l ou pral frape seramik la. Li enpòtan pou gen mato sa nan men w anpil. Sa se zouti ke w ap bezwen. Bon, nivo, tout moun konnen nivo. Bon, sa se nivo piti li ye. Men tout moun konnen nivo, se yon bagay ki trè enpòtan nan travay. Depi w nan domèn tout travay, ou dwe gen yon nivo nan men w. Men sa, li enpòtan anpil pou gen. Sa w kapab di l pens, se alikat. Bon, jan ye, gade l byen pou nou wè n ap pran foto a. Bon, zouti yon ti jan sal paske se nan yon santye m ye la m ap travay. E li trè enpòtan pou gen sa nan men w, yon pens. Bon, tiyèl nou, nou konnen li enpòtan pou nou gen l tou, men li. Nou wè sa, se avè l pou nou travay. Li enpòtan pou nou gen l nan men nou. Yon tiyèl nou. Mato nou enpòtan tou paske lè n ap travay nan douch yo, gen anpil pafwa, se avèk planch sa yo, se avèk klou nou kloure yo. Pou kloure planch sa yo nan panno a, pou ka poze seramik la, fò w toujou gen yon mato nan men w pou kapab kloure klou yo. Bon, sa, li pa, li, wi li enpòtan. Men si w pa gen l tou w ap ka travay. Sa, sa kisa w fè ak sa? Sa e si w vle w mete mòtye a nan panno ansanm avè l, ou rale mòtye a. Ou rale mòtye a ansanm avè l, pou ka poze seramik la pi fasil, pi vit nan panno a. Men si w pa gen l tou, pa ba tèt ou pwoblèm. Men se yon pyès ki enpòtan li ye lè w ap travay konstriksyon. Ok, n ap kontinye. Sa, yo rele sa separè. An espanyòl, yo rele separadores, separadores. Li yo enpòtan pou gen yo paske lè w gen yo nan seramik la, ou twonpe, ou kapab mwens jwenn erè nan seramik la. Paske anpil fwa lè n ap travay, pafwa nou konn twonpe anpil nan seramik la, nan pèdi nan jwen yo. Ok, n ap kontinye avè w. E gade videyo a, pataje l avèk yon lòt zanmi w. Machin seramik nou. Sa li enpòtan anpil pou gen machin seramik nan men nou. Machin seramik nou. Pa bliye gen machin seramik nou pou travay. E bon. Sa se yon pyès ki enpòtan pou nou fè pyès nan panno yo. Sa yo rele sa, bon, machin sa pou koupe seramik, pou ka fè nenpòt sa w ta vle fè nan seramik la. Paske gen anpil kote machin nan p ap ka fè l, se avè l pou fè l. Sa yo rele l pulidora nan espanyòl. M pa konn ki non yo ba l nan kreyòl ou an fransè. Men m konnen an espanyòl li rele pulidora. Pou ka koupe l. Kisa ou fè avèk pulidor la? M pral montre w kisa ou fè ansanm avèk pulidor sa. Men, fò w gon kote ki toujou gen kouran. Kisa ou fè ak pulidor la? Pulidor la, se, pa egzanp, lè w jwenn jan de PVC, tout PVC sa yo. Se avè l pou ka koup, avè l pou ka fè mòd w ap bezwen an pou ka rantre seramik la ladan l. Men n ap gade sa la, nou wè se ansanm avè l m koupe l. Seramik la m ka mete l anndan tiyo a. Tout pati sa yo ka wè pou seramik la, se ansanm avèk polidòl la n ap pral koupe yo tou. Tout sa yo la ankò, se avèk polidòl la n ap pral koupe yo. Apre sa tou, kisa n ap bezwen ankò ki enpòtan? Fò nou toujou gen yon ti moso eponj nou nan men nou. Yon ti moso eponj nan men nou. N ap kontinye videyo a pou montre w kisa w ap bezwen lè w ap poze seramik. La, siman pa twò enpòtan. Nou pa sèvi ak siman sa non. N ap pral sèvi ansanm avèk Pegakòl. Pegakòl la, li pou poze seramik, se li menm pou sèvi lè w ap travay nan yon panno. Paske li menm, li 100% garanti travay la. Apre sa, ou dwe gen dlo nan men w, yon kin avèk dlo pou travay. Bon, se tout sa m te pote pou nou. Mèsi. N ap tann nou ankò nan lòt videyo. Pa bliye abòne chanèl la enpi kite kòmantè nou pou mwen.